M ap rache pas viza a e m ap boule l e nou menm n a fè l ale kote l dwe ale pou mesye Donald Trump ka wè l tou paske sa l te di a li rive sou mwen. Ou te pran foto a avans? Ou te pran l? Boule li? Wi, n ap boule l. Paske la nou sou plas d'Armes de l'Indépendance, anba pye Desalin. Imaj Desalin nan. Fò n pran ti imaj Desalin nan, mesye. Fò n pran ti imaj Desalin nan, mesye. Nou pa bezwen pale, mesye. Ayayay. Denis byen pran wi. Èske yon nèg ka bare van pou mwen? Desalin genlè pa vle. Non, se pa aksè, mesye, se yon bagay natirèl. Se van, van ap soufle. Pa gen bagay mistik ladan l, mesye. Vire sans ou. Vire kò w. Bare, bare, bare. Non, non. Mesye, non. Sa pa Bare, mete men nou, mesye. Mete men nou. Fò bare avèk men nou. Nou ka bare men nou, wi, fò ke n fin pran. Wè, mete sa la, ok. Oubyen si yon nèg al pran ti gaz. Ou al pran ti gaz mouye l. Sèlman pou n ka bare. Ou pa vle boule plas la. Ah, ou pa fò remèt li la, fò remèt li. Bon, ann desann. Desann. Ok. Tande, tande. Mèt la vire fas sa. Viza al boule, mesye. Viza. Viza l ap boule la. Men se yon sistèm, wi. Èske pa sistèm la? Ah, depi ou boule viza mèt la, ou boule l. E yo p ap janm ban m viza, m p ap janm al mande ankò tou. Ok. M p ap janm al Etazini ankò tou. M ka al nan lòt peyi, men pa janm Etazini. Èske se pa yon reyaksyon emosyonèl? Kòman emosyonèl? Sa vle di, èske sa fè mal? Sa petèt fè w mal. Sa pa fè m mal mwen menm. Kisa? Non men, boule yon viza ameriken, se yon reyaksyon li ye. Boule yon viza ameriken, se yon reyaksyon. Talè, talè. Pandan viza ap boule la, m ta renmen w ban nou ti enfòmasyon sou li menm. Ki dat ou te genyen l, pou konbyen tan l te la? M gen kopi viza a, m ap ba ou l. Viza ap ekspire an oktòb 2018, ane sa la. M vwayaje 2 fwa sou li deja. Ok, sa vle di se meyè moman pou pa ta boule l. Se ta tou rete nèt. Wè, men kopi a, si nou vle, dayè nou fè foto a. Se meyè moman mesye pou l pa ta boule l. Nou fè foto a, n ap ka wè. Paske tout Ayisyen depi viza pral fini ou tou rete nèt. M ap kenbe yon grenn kopi mwen menm. Se repons ou a Donald Trump. E repons mwen a Donald Trump. E se reyaksyon pa m pa rapò a jan tout moun ap reyaji, mwen m reyaji. Èske w panse sa ka chanje kèlke choz? M pa bezwen konn anyen sa ka chanje. M bay reyaksyon pa m mwen menm. M bay reyaksyon pa m. Sa angaje m mwen menm sèl. Mèt Hyacinthe, ki repons menm a bouch pa w w ap bay Trump? Men sa m ap di Trump, fò Trump konnen lò aryè paran l te soti an Angletè vin kolonize Amerik,